Bonjou Ayisyen, e bonjou pèp lòt lemond, lòt moun k ap viv ann Ayiti. Jodi a la m vini pou m esplike nou, pandan m ap di nou sa, m rete, m ap viv Sendomeng. M a laj de 13 an, m ap viv a yon matant mwen. Kounye a jodi a m vle esplike nou. M vle mande nou yon kesyon pou n poze m kesyon an silvouplè. E anvan nou fè sa, abòne sou chanèl la, e ba mete yon grenn like. M vin di nou, pou timoun ann Ayiti yo, pou granmoun k ap viv yo, kòman w fè viv? Tankou m ap pale de lòt de bandi yo, pran ti malere, jete ti kou, jete ti bagay nan men yo, ti malere k ap vann nan mache, touche, fè abi. Kòman nou fè fè bagay sa yo? Tankou mwen menm, antanke yon timoun de laj de 13 an, si w wè m ka Sendomeng, akoz de Ayiti. Pouki Ayiti pa gen prezidan, li pa gon chèf pou ki te mete, tankou m pa bezwen di, e li pa gen sòlda, tankou sèl sa yo renmen fè, fè malere pase mizè. Jodi a la m vin di nou kilè n ap ka fè yon ti, n ap ka ranje ann Ayiti pou dyaspora ka antre, pou lòt moun ki nan peyi lòt bò yo pou yo ka antre, kilè n ap ka ranje peyi sa. Tankou lòt bandi yo, m ap di nou se yon bagay silvouplè. Padone malerèz yo non. E padone lòt timoun nan lari yo, timoun n ap pran lekòl, lage zam nan men yo, voye yo nan lari al foure malere. Non, sa pa bon. Lavi a pa mande sa, lavi a mande pou travay, pou mete nan pòch ou lajan. Lè w fin gen lajan kounye a la, Bondye ap ba w gras ou aswe, ou swe pou gen lajan. Tankou m vle di nou, silvouplè, pèp Dayiti, manman m Ayiti, papa m Ayiti, m mèt di Pifò fanmi m Ayiti a, 2 sè m gen Sendomeng. 2 sè sa yo, youn te gen yon mari isi a imigrasyon te pran l, li t al Ayiti. Lòt sè a al plase Boca Chica, kounye a la m ap viv an matant mwen la. M vle di nou, anvan m di nou sa, pataje, e abòne sou chanèl la, bay yon grenn like. E tou m ap di nou, pèp Dayiti, mete yon jan, e lè n antre nan peyi moun yo Sendomeng, fò n mache yon jan, n ap fè Dominiken pale mal sou nou. E nou pa santi depi nou rantre isi a, fò lè n, tankou lòt peyi, m ap di nou, Chin yo antre, lòt nasyon antre, yo toujou gen papye. M ap di nou se sèl Ayisyen an, yon pouvwa yo mete sou nou konsa pou nou antre Sendomeng, nou pa gen papye. E nou mache jan nou vle. E n ap bay moun presyon. Non, sa pa konsa. Epi tout antanke yon imigrasyon pral kite w antre. Isi a fèt, non, non, fò n panse, panse Ayisyen, panse. Fò n panse a pèp la, sa vle di m vle di nou kòman n ap ka jere sa, abòne, e pataje a lòt moun yo kòman n ap fè jere Ayiti. M vle di nou mèsi anpil, mèsi pou lòt peyi, mèsi pou Ayiti k ap tande m nan, m vle di nou mèsi anpil. Si w wè m ka isi toujou, se gras de Bondye. Si w wè m ka, tankou m pa foure men m nan afè moun, se gras de Bondye. M vle di nou pataje e abòne e fè sa n ap fè a.